Bonjou, bonswa e tout moun, e tout zanmi, tout fanatik. E pa bliye se toujou e zanmi nou, e lekòl e legliz an Benkèt ki toujou la e pou pataje sa k ap fèt e nan Benkèt. E tout bagay sa yo, nou kapab di se e de bagay e lekòl, materyèl lekòl e pou timoun yo nan Benkèt. E nou sanse, e sa se dezyèm e bagay tranch materyèl e istansil lekòl pou timoun yo, e w ap wè de kreyon koulè, kreyon, e w ap wè sizo, w ap wè kòl, e w ap wè e bagay pou efas, e oubyen ou kapab di eraser, w ap wè e tout bagay sa yo, e balon pou lekòl la, e jis pou timoun yo kapab fè spò. Ebyen, pou ou kapab wè plis e videyo ankò, ou kapab e ankouraje nou, se ale abòne e sou chanèl la, e lekòl e legliz Benkèt. Epi se enpòtan, e n ap toujou pataje de bagay ke n ap fè e nan kad devlopman eskolè, e devlopman sosyal, e trè byento, e chak mwa, e nou toujou e ap bat pou nou wè kòman nou kapab fè e de pataj bay separasyon pou paran timoun yo, pou timoun yo. Pa bliye ke se yon lekòl, nou kapab di ki tipikman li gratis, e se fanmi lekòl e legliz Benkèt ki responsab pou fè tout bagay. Gade, pataje, epi like, kòmante, e ban nou love la, e sa vle di ke pataje, kòmante e videyo yo, epi pou kapab jwenn plis e videyo, e lè sa w ap ankouraje nou plis. Epi w ap konnen plis bagay k ap pase nan zòn Benkèt nan Latòti, Ayiti. E pa bliye ke Benkèt se la ke nou genyen e Bondye fè e fanmi lekòl e legliz Benkèt e yon favè li ban nou e responsab yon ministè de levanjil e nan zòn e Benkèt, se atravè ministè sa, atravè legliz sa, legliz evanjelik Nouvèl Jerizalèm de Jezi Kris ki nan Benkèt, nan Latòti, Ayiti. E se atravè legliz sa ke lekòl la li e pran nesans. E pa bliye, se e lapriyè ou, e se yon jèm oubyen yon like, e yon kòmantè, epi lè w pataje videyo, se yo k ap pèmèt ke nou avanse e pou pi devan. E lè sa w ap konnen plis bagay k ap pase e nan zòn e Benkèt la. E nou trè kontan e pou nou pataje e videyo sa e ansanm avèk ou. Men pa bliye se gras wi a Fosad. Fosad se li menm ki pi gwo sipòtè e enstitisyon sa yo. Aprè ke fanmi lan, nou kapab di se e antrepriz Fosad ke nou genyen ki pi gwo sipòtè e enstitisyon sa yo pou pèmèt enstitisyon yo peye pwofesè yo e fè lòt aktivite anndan enstitisyon sa yo. E si w wè ke genyen konstriksyon k ap fèt, ebyen se gras a Fosad. E pa genyen lòt ankò non, se gras a Fosad. Ebyen, e pase vizite Fosad, e medam yo sitou, n ap jwenn de bagay, paske pou ki pèmèt nou fè makiyaj, e pou pèmèt nou e abiye e pye nou, e pomad pou fè cheve nou bèl, e pase nan Fosad. E Fosad, e li enpòtan pou vizite li. E sa yo, se de bagay, trè byento w ap ka jwenn yo nan stidyo e Fosad, li menm li genyen pou mete sou pye. E w ap jwenn tankou sandal, e w ap jwenn de bagay makiyaj, e w ap jwenn pat dantifris, e w ap jwenn soulye, w ap jwenn sandal, e tout sa se nan fosad, w ap kapab abiye ou, e pa bliye vizite Fosad Entreprise, se enpòtan e pou kapab ede nou, sipòte nou e nan zafè e enstitisyon yo, se enpòtan. E genyen, w ap jwenn, e medam yo ap jwenn kilòt, men pandan ke n ap panse pou mesye yo, genyen bèl kilòt, w ap wè ke medam yo ap jwenn pou yo kapab abiye yo, se enpòtan pou nou vizite Fosad bagay pou makiyaj, pou zong, e n ap jwenn yo pou fè bon, fè figi nou bèl, e se enpòtan. W ap jwenn tankou pomad, ki pomad? W ap jwenn pomad, e vazlin, w ap jwenn pomad petwoleyòm, e w ap jwenn Blue Magic, e nan tout dimansyon, sa a wè, se avèk kokoye, e w ap jwenn sa a li menm, yo fèt avèk tout yon seri de bagay. Se vizite Fosad Entreprise, epi w ap ka eseye ede nou e sipòte nou avèk antrepriz yo. Pa bliye ke w ap jwenn, wi, sèvyèt e tou, w ap jwenn de bèl sèvyèt. E sa se echantiyon yo. E se vizite nou. E w ap jwenn, si w vle, de bagay lè moman fredi e ki pou pèmèt ou byen dòmi san ke fredi pa bat ou. E bon bagay ki byen konfò. Se ke se vizite Fosad, se enpòtan. E nan Fosad tou, w ap jwenn balon foutbòl. W ap jwenn balon foutbòl e w ap jwenn ki pou pèmèt ke lèske pou ekip ou pa kanpe match, pa kanpe nan wout, de bon balon foutbòl, e w ap jwenn tout koulè ke ou menm ou bezwen nan Fosad. Gade, vizite nou, se enpòtan, e nou kwè ke ou p ap regrèt si w vizite Fosad. E pa bliye trè byento, ap gon studio de bote pou fè makiyaj, pou fè zong, e men ou, zong pye ou, epi pou lè w bezwen fè fasyal, w ap prale nan fèt, e pou kapab byen abiye w, byen chik. E se Fosad. Ebyen, e gade, pataje videyo a, gade, kòmante, epi ban nou love la, ban nou like la, epi w ap jwenn plis videyo ankò. Men pa bliye, se pataj, se pataje, se ale abòne avèk chanèl YouTube lekòl e legliz Benkèt. Se enpòtan pou ke nou kapab vizite Fosad. Epi lè sa a, alèd de vizit ou, n ap kapab sipòte enstitisyon yo. E mèsi bokou. Bondye beni w, Bondye fè nou gras. Se lekòl e legliz Benkèt. Pa bliye ban nou love la, ban nou like la, epi ale abòne avèk chanèl YouTube lekòl e legliz Benkèt, epi pataje videyo yo, epi kòmante, e se enpòtan.